k revin jwenn ou 2 zèdtan aprè. Lòt la gen plis albòm vre, men pi fò se albòm foto. Woy, nou pral fè lòbèy an kachèt. Madam, mesye, m t oblije jwe mizik sa pou nou jodi an. E pou m te tou pwofite de okazyon an pou m non sèlman fè yon ti kòmantè konsènan tèks mizikal sa, men tou al fè le pwen tou sur le fait que Wendyy ki se youn nan rapè ki pase de prezantasyon nan biznis lan, misye malad, sou rezo sosyo yo, yo pa sispann lapide Trouble Boy kòmkwa se li menm ki a la baz de sa k ap pase Wendyy yo. Trouble Boy menm reyaji pou l di ke l ap resevwa yon seri de menas de moun ki akize l kòmkwa se li k ap manje Wendyy. Kisa k fè moun yo di sa? Yo menm fè alizyon a yon premye mizik ke Trouble Boy te sòti ki rele M pral nan peyanm pou yo. E dezyèm mizik sa a ke Trouble Boy fè ki rele Twazyèm nan, se yon istwa ke misye vini avè l ki retrase, ann di, kilti nou, mœurs nou, atitid nou, tanperaman nou, tandans nou kòm Ayisyen. Mwen menm se konsa m wè l. Keseswa pou premye mizik lan, ki se M pral nan peyanm pou yo, keseswa pou mizik sa ki rele Twazyèm, Pa egzanp, si m fè yon ti rezime de tèks lan, ki sa l ye? Selon sa misye montre nan videyo a, yo pral pran plezi yo nan zòn sid lòt bò a, epi pandan yo prale yo rankontre yon fanm. Men yo se yo de gason ki nan machin nan. Dyalòg tonbe, nèg yo tonbe fè tou lè bagay, men se avèk Trouble Boy ke fi a te plake, kòmsi Trouble Boy panse se li menm sèl. Poutan fi a tou, li te gentan plake avèk lòt lòt brother ki te ansanm avèk Trouble Boy la. Fi a rele Trouble Boy pou di li ansent. Epi Trouble Boy genlè ap fè ti wondonmon. Epi manman fi a di, sa se la reyalite ayisyèn, sa se konsa n fonksyone nan kilti nou, nan mœurs nou. Manman fi a di, an! Ou di pitit la pa pou ou? Enben se twazyèm li ye tonton. Twazyèm li ye tonton. Marye, mouri, mawon. Enben sanble Trouble Boy misye pa pran nan presyon. Misye di w l al nan lakou l, l al jete dlo. Bon, se de tèm ke misye itilize pou l montre w ke li trè atache avèk kilti li, avèk mœurs li, avèk sa k ap pase lakay li. Men lefèt ke nan mizik yo, misye toujou ap itilize mo sa yo, moun yo sou rezo sosyo yo, yo di se misye k ap manje Wendyy. N a pral vini sou kesyon Wendyy a. Ban m fè yon ti rezime de tèks sa. Enben, pandan ke Trouble Boy gen lè pa pran nan presyon manman an, misye al nan lakou lakay li, l jete dlo, etsetera. Poutan, Kiyès ki ansent fi a se brother ki t ansanm avèk Trouble Boy la Ebyen yo moutre w efektivman twazyèm yo mache yo pa li pa itilize mawon an li pa itilize maryaj la men kòm misye pat dakò nèg ki te koupab la mouri sa vle di gason Nèg ki t ansanm avèk Trouble Boy la misye mouri e nan videyo a yo montrew ke manman fi a al leve misye nan simetyè la. Sa se la reyalite ayisyèn pur a leta pur hein. La reyalite ayisyèn a leta pur. Donk se sa ke misye montre nan videyo yo. Twazyèm, èske pa gen de jèn gason kap koutem kap gadem la ki konn twouvew nan yon sitiyasyon konsa oubyen gon vwazen, gon zanmi ki te twouvel nan yon sitiyasyon konsa? Ou ansent on fi, lò ou aprann ke fi a ansent, ou di se pa pou ou, epi paran fi a voye rele w, swa manman, swa papa, li di w konsa se twazyèm li ye tonton. Se swa ou marye, swa ou mouri, swa ou mawon. Anpil nèg konn chwazi mawon, yo mouri. Anpil nèg tou konn pran nan presyon, yo marye. Men gen de nèg tou ki konn chwazi mawon, m ba w garanti yo konn di fè koupe fè, moun sa k te fè l pwomès la, l pa ka fè l anyen. Donk sa a, li egziste nan kilti nou, nan mœurs nou. Se sa yo ke Trouble Boy ap montre, ap retrase anndan mizik yo. M panse ke se de bagay, de sijè tabou, bagay ke nou konn ap repete a hui clos, klandestinman, ke atis yo, ces jours-ci, yo pran yo, yo fè mizik avè yo, yo pa sèlman fè odyo a, yo fè videyo pou yo fè w konprann egzakteman kisa yo vle fè pase a. Antouka, bravo pou Trouble Boy ki fè yon mizik konsa. Men gwo lòbèy ke ba ke mizik m pral nan peyi an m pou yo. Pa egzanp, tout nèg konnen lè w se nèg andeyò, pa egzanp ou vin lavil, mwen menm la m sot Latòti, m vin Pòdepè, oubyen on nèg ki soti Pòdepè, k ale Pòtoprens, lè on nèg flanke on kalòt ba w, li di, an, se konsa w ban m kalòt la, patwon? Pa gen pwoblèm. M pral nan peyi an m pou ou. Depi w tande ou bay nèg la kalòt la, swa l vire lòt bò a, l di w mete on dezyèm, Li di w l pral nan peyi l pou ou, ou gentan konn kisa l pral fè, l pral boule maji nan dada w. Li pral trase vèvè, l pral jete dlo. Li ka fè men an rete tou dwat, se kòmsi w t ap fè yon, ou te nan lame epi w ap salye kapitèn ou. Oubyen w mouri, l manje w pou kalòt la, oubyen l fè w fou nan lari a. Sa yo se reyalite ayisyèn. Kounye a la, sa ki vin bizar dans tout ça, se paske Trouble Boy pral viktim de sa l ap montre nan videyo, de sa l ap di nan mizik yo. Kijan misye viktim? Gen Roody Roodboy ki te nan klan misye, ki te zanmi misye, men askilparè, nan dènye jou sa yo, nèg yo pa zanmi, yo pa twò close ankò. Vwala ke Roody vin malad e selon sa mennaj Roody deklare sitou sou Twitter, nan plizyè tweet ke l fè, li fè konnen ke Wendy ap pèsekite. E pèsekisyon Wendy a yo konn kiyès li ye, se petèt yon zanmi Wendy. Epi se konsa ke w ap al vin wè gon foto, yon foto ke yo lage, y ap lage sou rezo sosyo ki gen Wendy ladan l, ki gen Trouble Boy ladan l, ki gen Baky ladan l, ki gen Magic Touch ladan l. Nan foto sa a, w ap tande nèg la poste l sou, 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 epi di w konsa, nèg k ap manje Wendy a nan foto sa a. Koumanman! Ayisyen pa nan rans avè w non, yo p ap manke w. Nan foto sa a gen Trouble Boy. Men gen de moun ki ki pwente di dwa dirèkteman sou Trouble Boy pou di nèg ki te di l ap pral nan peyi l pou yo a, se li k ap manje Wendy. Come on man, nou pa gen okenn prèv pou sa. Nou pa gen okenn prèv pou sa. Poukisa nou oblije ap akize? Paske m konnen e e e e e bagay sa a li ka koze, li ka koze dega, li ka fè yon seri de moun menm arive swa konprann yo ka fè vyolans sou Trouble Boy, konsa tou fanmi moun yo ka menm al atake, fanmi Wendy pa egzanp ka al atake Trouble Boy, poukisa? Paske yo ap di sa. E ou ka wè ke sa moun yo panse a, se pa yon reyalite. Se jan w sot tande l lan, ke Gogo li menm nan analiz misye li menm li t ap fè, li fè konnen ke Trouble Boy pa gen anyen pou l wè ansanm avèk dosye maladi Wendy an, paske gen yon pakèt bann moun k ap sible Trouble Boy poutan ke moun sa yo pa gen okenn prèv pou yo jistifye sa y ap di an. Alò ke Trouble Boy li menm li inosan. Alò nou menm nan Eto Promo n ap mande pou tout fanatik nou yo lè w fin gad videyo sa a nan espas ki fèt pou sa anba videyo an kite kòmantè pa w di sa w panse de analiz sa ke Gogo li menm li te fè. Epi kòm dabitid pa bliye si se premye fwa w pase sou chanèl sa si w poko fè sa n ap mande w pou w abòne avèk nou ou subscribe epi peze ti klòch la yon fason pou w kapab resevwa yon alèt a chak fwa ke nou lage yon videyo yon fason pou w pa pèdi okenn videyo ke n ap lage yo. Mèsi tout moun, babay, a la pwochèn.